si nou vle yo respekte nou kòm pèp, lè yon bagay konsa rive yon prezidan lakay nou, enben fò tout moun an inison defann li. Ke n renmen l, ke n pa renmen l. E se konsa y ap ba nou respè. Aktyalite pou jounen lendi 6 septanm nan. Nan yon entèvyou ke ansyen premye minis Laurent Lamothe te genyen ak doktè Naomi Bleumur, li t ap eksplike avan menm prezidan Jovenel Moïse te asasine fizikman, yo te gentan asasine karaktè l. Li fè konnen ke prezidan an asasine paske l te kòmanse fè anpil refòm, manyen anpil sektè, anpil dosye gwo zouzoun ki trè enpòtan anndan peyi a. E gwo zouzoun sa yo te, anfen, yo te manifeste yo ouvèteman. Yo te pran radyo, televizyon, entènèt pou yo, Twitter pou yo, e yo te atake prezidan an de manyè fwontal. E yo fè l plizyè fwa. Yo menase prezidan an. Yo joure l. Donk, misye te gen tout yon, misye te gen yon sektè, li te gen yon blòk ki te a 100 pou 100 kont li e ki te pare pou li te fè nenpòt kisa. Donk, kounye a la a, e nou vin rive nan yon pozisyon kote ke li enpòtan pou ke yo rive sou moun sa yo. Pou konn kiyès ki fè sa a, ki non yo, kote yo rete, ok, e pou yo poze yo kesyon, poukisa èske yo rive nan yon pwen, kòman yo fè rayi yon moun konsa jiskaske y asasinen. Viviana Alexis, jounalis repòtè depi Pòtoprens, Ayiti. Toujou sonje abòne, klike sou ikon anba adwat ekran an pou ka toujou rete enfòme avèk RTA. Mèsi anpil!